Ladies and gentlemen. Damas y caballeros. Aquí está Mr. Chilling pour la présentation de Break Time Show. Nou anreta aswè a. Nou te dwe la pi bonè, men te gen kèk ti aranjman pou ke nou te fè avan nou te vini la. E paske emisyon jodi a, se yon emisyon ki ap toutafè espesyal. Jodi a, nou pral yon ti kras pale de, nou pral pale damou jodi a. Ke nou pa twò fò kanmenm, nou pral an kèlke sòt pataje kèk bagay nou estime ki ap enpòtan pou ou menm. Petèt gen moun ki pral swiv nou la anba live lan ki ap petèt konnen sa ke nou pral pale yo deja. Men gen moun ki andwa poko konnen yo. Nou pral fè yon ti pale ansanm. Men an atandan, ann nou enjoy Remò de Lil Son featuring Steve K. Ke moun yo moute pa gouf la, paske toutalè konsa la nou pral pale anpil koze la. Yo, Obed! Dyaspora, sa k ap fèt dyaspora? Yo, Obed, pataje live lan pou Woodney ka wè, ok? Pataje pou lòt mesye yo kapab jwenn sa k pral fèt lan la. Rasanble, rasanble, rasanble. What up, Bazley? What up, what up, what up, my man? M pa twò ye non, apa sa k pase? Rodney, sa k ap fèt? Garvens fèk monte la. Ann pataje, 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 paske nou pral fè yon ti pale aswè a la, mesye dam. Sitou pou mesye yo, nou pral fè yon ti pale la. Nou pral fè anpil pale anpil aswè a la nan emisyon sa. Prèske fè inèdtan n ap pale san kanpe. Se yonn nan rezon ki fè nou demare avèk mizik sa ki titre Remò de Lil Son. Sa m te bezwen nan anfans mwen, si se tan sèlman. Prince Julien. Sou yon lady k pa pran tan pou te fè m fremi. Li t ap viv ak matant li, manzè te rele Katia, di se. Premye opsyon, depi w monte, pataje live lan souple. Aprè plizyè mwa ap koutize l, li te ban m chans genyen li. Te prè pou m mache sou dlo jis pou m te mennen li. Fanmi, zanmi di m pran nan pa tann, te fè tankou m pa t tande. Tout moun ka chanje mod de vi, sa k fè a kat sa m pa t tande. Kot zanmi Chili yo? Pwoblèm m pa regle. Zanmi Brezil yo, sa k ap fèt? Bagay ki grav tanm kite m. Johnny, what's up? Lanmou te avegle m, gen bagay. Ok, aswè a la nou pral fè yon ti pale, ban mwen kite mizik lan an background. E tankou jan misye sa ap plenyen nan mizik sa a, Remò, e s on istwa. What up my man? Chilling. Gade yon remò, li pi di pase lanmò. M aprann leson nan lavi, se otan de mo ke mesye a di nan refren mizik sa a ki eksplike sa ke li menm li pran atravè yon istwa ke li menm li te viv, donk li rakonte sa anndan mizik la. M ap di de mizik sa a ki titre Remò. Gen anpil nan nou menm gason, li enpòtan pou ke nou fè tèt nou plezi avan nou fè yon fanm plezi. Souvan ou konn bliye tèt ou, ou al fè fanm nan plezi, epoutan se gen moun ki p ap kontan, men se reyalite. M panse ke fè tèt ou plezi avan se yonn nan pi bon bagay ke ou ta kapab fè. Paske dèfwa gen de fi ou konn jwenn nan yon sitiyasyon epi ou menm ou deside bliye tèt ou pou mete li nan yon lòt sitiyasyon ki miyò pa rapò avèk sa ke l te ye a. Ou wè aprè fi sa a, moun ki plis meprize w lan, moun ki plis kòmsi wè kòmsi nan je pa l ou pa gen okenn enpòtans, se fi sa a. Ebyen se ke mesye a li menm ap rakonte anndan mizik sa a ki se Remò. E bon, asirèman gen anpil gason ke sa rive. E gen de nèg ki konn ap travay e lè yo touche lajan travay la, yo annik pran l, yo bay fi a. Men si w vin jwenn fi sa a, s on sòka ki renmen jwe bòlèt, li depanse tout nan bòlèt. Hein? Mèsi Pierre Robert. Li jwe bòlèt avèk tout kòb sa a, epi annapre ou bezwen achte yon kola, ou pa ka jwenn nan kòb ou ap redi travay lan. Ok? E gen de fi tou, pandan se tan li avèk ou a, mesye tande sa m ap di nou an wi, mwen m gen plis gason la a ke fanm. Gen de fi, medam si m manti nou mèt di m manti, pa gen pwoblèm sa. Gen de fanm ki konn gen yon gason k ap travay kòmsi pou sipòte yo, pou ede yo nan yon sans. Ebyen yo amize yo pou ke yo pran lajan sa nan men gason ki ap redi trè di pou kapab ede yo. Ebyen pou y al, mo a lou hein, pou y al swen lòt gason hein. E sa k pi rèd nan mouvman an, Yo toujou fè sa, se pou seri de gason ki pè travay. Hein? E, bon, alò, aswè a, se pa sijè sa a nou, mwen menm pèsonèlman, m vin trete. E, men, m te vle fè yon ti pale de mizik sa a ke m chwazi pou m mete an background, ki se Remò. E, grenn konsèy ke m ap bay gason parèy mwen yo, toujou fè tèt nou plezi, toujou achte bon bagay mete sou nou, fòk nou fè. Fòk nou devlope tèt nou ekonomikman pou ke nou kapab toujou kòmsi otonòm nan nenpòt sa ke nou ap fè a. Sa vle di, lè ou se gason, ou ap travay avèk menm lajan sa a ou touche a, ou an kèlke sòt kreye yon lòt aktivite pandan w ap travay, petèt yon kouzen w, yon kouzin ou, madanm ou oubyen pitit ou, ou ka kreye yon lòt aktivite bay yon moun ki p ap travay, lè konsa lajan w lan, li still ap travay pandan w ap travay. Sa ka rive w vin rive yon moman ou pa ka travay ankò, ebyen, sa ke w te genyen ki ap travay pou ou an, li vin pèmèt aske ou vin ka reziste pa rapò avèk moman ki te fasil nan lavi nou an. Ebyen, mesye pa m yo, afè pa m nou ye, e m p ap kenbe, m p ap rete twòp sou sa, m p ap rete twòp sou sa, men grenn bagay ke m ap di nou, e pou n pa di nou regrèt, e fòk nou toujou fè tèt nou plezi. Sa ka rive gen yon fi ou ka envesti tout ou menm nan li menm, se li menm ki pran tout responsablite w, ki jere tout bagay pou ou. Ok, sa a, e se moun ki gen konsyans lan. Men gen moun ki pa gen konsyans, ou fin fè tout sa ou gen pou fè pou li, li pa t lekòl, ou mete l lekòl, ou voye l aprann metye, imedyatman l fin aprann metye, li pa wè nan ou ankò. Ou menm ki t ap spend pou li an, ou menm ki t ap jere yon seri de bagay pou li an, li vin pa wè nan ou ankò, kounye a li vin wè nan yon lòt moun. Ok, sa vle di ou vin pa sanble l. Sa ki enpòtan ke ou dwe fè, si ou gen yon fi ke ou avè l, ou voye l aprann yon bagay, ou menm tou aprann yon bagay. Menm si ou pa aprann yon bagay, toujou, toujou make sure ke ou gen yon bagay ke w ap fè ki ka ba w lajan. Ou gen yon bagay w ap fè ki ka ede w. Ok, ki ka fè w kenbe plis ke jan ke ou te genyen avan pou te ede fi sa a. Apre sa, si n pa fè l konsa, n ap chante menm jan avèk Steeve Khé k ap chante kounye a la. Pase lanmò, aprann leson nan lavi. M ap brase pasi pala, m tounen yon vye papa. E kounya m wè lè w gen responsablite se pa de traka. Bon chans pou mwen l al konpoze nan filo li tèmine. Pou m fè l aprann yon metye m vin kat fwa plis detèmine. Kontinye brase jiskaske m fè l aprann syans enfimyè. Abrakadabra m di mèsi Bondye tout bon m kòmanse wè klè. Etid la l gentan boukle, rapid nan staj li prale. E pa ti gras non m santi m beni tout bon yon souf m rale. Aprè kèk mwa staj m remake kòmanse gen chanjman. Lè katye a resi pran apèl mwen se pa de move jan. Lè m santi m bouke m mande l èske se sa m merite. Li di oke pa gen pwoblèm m pral ba w tout verite. Li fè m kwè nan pozisyon l rive a li pa dwe fè bak. Si toutfwa li ret avè m sou karyè l sa ka fè enpak. M tèlman sezi m di oh! Li di sa w tande a kounya m paran w. M panse l pa janm twò ta non pou ta tounen kay paran w. Jan w blow m, tout sa k pa t vle sa mache ap kole dan sou do m. Mwen tankou yon boksè sou wout lavi w ka o m. Pa ka gade moun nan je, chak jou se chagren k ap miltipliye, yeah. Kisa m Jodi an se madi, hein? Jodi an se madi. Se pale anpil ke nou fè nan emisyon sa, Break Time Show. Vrè sijè ke nou genyen pou nou te devlope aswè a, nou pap fè twòp tan. Ki enpòtans sèks genyen nan yon relasyon? E sitou moun ki marye yo, ok? Ki enpòtans sèks genyen nan yon relasyon, sitou lakay moun ki marye yo? Souvan gen anpil moun ki marye ki toujou kòmsi m ta di w, yo pa respekte lwa maryaj lan. Men, gen de moun, se pa respekte yo pa respekte lwa maryaj la non. Se yon mank de konpreyansyon, se sajès ki pa genyen ki pèmèt aske gen yon seri de bagay ou kapab lan li mal konprann sa ke ou menm ou vle fè l resanti an. Sèks nan yon relasyon, gen moun ki konsidere l kòm etan gen moun ki konsidere l kòm etan kòman m ta di sa? M pa konn kòman m ta eksplike l non. Gen moun ki pran l kòm etan yon eleman ki endispansab nan yon relasyon. E sèks se youn nan eleman ki pèmèt aske de moun, what up Felix? Se youn nan eleman ki pèmèt aske de moun yo rive ansanm. Men konsa gen de moun ki ansanm se pa sèks ki mete yo ansanm. Se pa sèks ki primòdyal pou yo. Se pa sèks ki baz relasyon yo a. Ok? Sèks lan li enpòtan, se vre, men sa ki pi enpòtan nan relasyon yo, se konn ak kiyès ou ye, e dotranplis, èske moun ke w avè l lan, se yon moun ke ou ka devlope tèt ou ekonomikman avè l? Èske se yon moun ki konprann ou? Èske se yon moun, kòmsi m ta si ou pa la, ki ka ranplase w valableman? Donk, fòk nou gade sa yo. E nou pa pèdi kote n te ye a, nou t ap pale de enpòtans sèks nan yon relasyon. Sèks, li gen yon enpòtans total kapital nan yon relasyon, men gen yon fason ke w dwe fè l. Sèks nan yon relasyon, li mande tout yon planifikasyon, paske ou pa ka rete konsa. Se nan moman, menm si w marye, se pa nan moman ou anvi a, ou panse ke patenè lan l ap anvi. E gen bagay ke w dwe fè tou, si toutfwa ou menm ou anvi, pou pèmèt aske patenè lan li anvi fè l tou. Sa vle di fòk ou mete moun ke w avè l lan sou sa, pou ke li kapab mete l an akò avèk ou. Men si w pa janm tyen aske w mete l sou sa, ou ka riske poukisa w avèk moun sa a? Menm si w te marye avè l, ou ka riske di sa, poukisa w avè l? Ok? Ebyen, sèks li gen yon enpòtans total, kapital nan yon relasyon, men li kapab kraze yon relasyon dans la mesure où nou ba li premye plas nan relasyon an. Pa egzanp, ou kapab avèk yon jèn fi oubyen yon jèn fi kapab avèk yon jèn gason, swa yo marye ou pa, epi yon ti absans, paske gen de moun ki cho, ke w vle l ou pa, gen de moun ki cho, gen de moun ki pa gen pwoblèm, li marye oubyen swa l plase anndan kay avèk moun nan, li vle fè sèks chak swa. Wi, gen moun ki gen apeti pou fè sa, gen moun ki ka fè sa. Men gen moun ki planifye pou yo konn kòman y ap fè l, ki jou yo dwe fè l, e kòman, ok. Si n ta pran egzanp, m ta di konsa ke Ti Jak avèk Ti Jàn yo ansanm, yo planifye yo pou yo fè sèks nan relasyon yo a. Chak semèn, nan yon semèn yo ka fè l youn ou de fwa. Gen Ti Jan avèk Ti Janèt nan relasyon pa yo a, yo menm se de moun ki cho ke yo ye, yo chwazi fè afè yo every night. Chak swa yo fè afè yo. Men, Ti Janèt avèk Ti Joslen, yo ka planifye pou ke yo fè sèks chak mwa. Men gen yon grenn rezon ki ka pèmèt aske yo kapab fè l chak mwa. Petèt ke yo pa gen tan pou yo fè li. Ok? Yo gen dwa pa gen tan pou yo fè l. Men, gen de moun ki chwazi fè l chak swa. Gen de moun depi yo wè moun nan devan je yo, yo anvi kraze kabann, menm jan avèk mizik Djakout Number One nan di l. Depi mwen wè w cheri, m anvi kraze kabann. Antouka, m pa chantè, donk m ba nou kisa ki gen anndan mizik la, m ba nou sa ki esansyèl la. Gen de moun ki pa nwi pou yo fè li avèk moun yo chak 15 jou, chak 22 jou, chak mwa menm, depandaman de travay yo, depandaman de aktivite yo. Men gen de moun ki p ap fè anyen, se chak swa, menm nan lajounen, men konsa tou y ap grennen pitit tou. Gen de moun ki e chak 3 mwa yo fè pitit. Tèlman yo pa pran poz nan bagay sa a. Bagay serye m ap di nou la wi. Bagay serye m ap ba nou la. Sèks, li gen yon enpòtans total kapital nan yon relasyon. Ok? M ap pale de relasyon amourez. What's up, Diana? Sèks gen yon relasyon total kapital nan yon relasyon. Diana, gon jan ou dwe jere patnè w, gon jan ou dwe jere mennaj ou. Mari w, ou dwe jere l byen. Fè sèks chak jou se pa sa ki enpòtan. Se planifye vi nou dabò, se sa ki enpòtan nan vi a. Ok? Ralph, sa k ap fèt? Ralph, ou tande Ralph? Sèks se pa li ki dwe primòdyal nan relasyon an. Se pa li menm ou dwe mete an premye. Sa ki dwe an premye se pwojè yo. Se kòman n ap fè pou nou genyen avni nou ekonomikman. Se kòman n ap Hein? Se sa ki enpòtan. N ap gen tan pou n fè sèks. Yeah, n ap gen tan pou n fè l. E on ti moman wi. Wi, on ti moman. E pa bagay ki pran anpil tan non. Alò sa pral depan de apeti moun nan. Gen moun ki gen apeti pou, ou konprann. Gen moun ki gen apeti. Ah, w ap ri bagay sa. Gen moun ki gen apeti wi. Kite m salye tout zanmi ki sou Radyo Tele Flash k ap swiv nou aktyèlman la. Bonswa Martine. Bonswa Sherley. Wilson Ley, sa k ap fèt? Kite m salye PDG Robanel. Robanel, di m non, ou Kanada kounye a la? E paske m pa konn ki kote w ye la. Kite m salye Trayson Parker, my cousin, sa k ap fèt? M panse sitou jèn yo, gen anpil jèn ki chwazi avèk yon moun se pou sèks yo avè l. Pa gen anyen lòt ki enterese yo ki sèks. Se vre m konnen sèks lan se yon bagay ki dous. M ap di nou jan l ye a. Se yon bagay ki dous sèt, men kanmenm nou pa ka ba l twòp enpòtans pase sa. Nou pa ka, kòmsi m ta di w, pran sèks lan kòm etan se premye bagay ke nou dwe genyen nan vi nou. Mwen di nou sa deja, sèks li genyen yon enpòtans total kapital. Gen anpil moun ki di se youn nan pi bon bagay Bondye te ka mete sou latè. Gen yon lòt kategori ki di yo menm li bon vre men yo pa renmen fè l. Men kounye a la, lè w gen patenè w, ou sipoze planifye avèk li. Planifye avèk patnè w se pa sèlman pou fè sèks, men premye bagay ke w dwe fè dabò, se patenè w pou n konn kòman n ap jere vi nou, pou nou konn kòman n ap genyen vi nou, pou nou konn kòman n ap fè pou n fè lajan, pou nou monte antrepriz nou, pou nou gen gwo biznis nou, lè nou vin gen timoun, pou timoun nou pa pase sa nou menm nou te pase. M panse sèks Se yon senp ti moman, li pa pran anpil tan. Donk, sa ki enpòtan pou ou menm k ap gade m la, petèt ou ka twouve sa m ap di a pa enpòtan, men si w planifye vi w avèk yon moun, si w planifye avni w avèk patenè w, si w planifye sèks, kòman n ap fè sèks avèk patenè w, m garanti w nan relasyon lan ap gen mwens pwoblèm. Planifye vi w, pwojè w yo avèk patnè w. An nou chita sou yon sèl, sou yon sèl liy, nou de a, nou youn, nou chak ap viv pou lòt. Pwojè nou yo, se nou de a ki konnen yo, se nou konn kòman nou pral jere yo, se nou menm ki konn kòman nou pral fè pou ke nou kapab reyalize pwojè nou yo. Si se yon biznis ke n ap mete sou pye, se nou k konn kòman n ap fè pou nou jwenn lajan an, se nou k konn kòman nou pral depanse lajan an, se nou menm ki konn kòman tou lè genyen benefis kòman n ap jere l, se nou menm ki konnen tou lè gen pèt kòman n ap fè pou nou jere sa, se nou ki dwe konnen kòman n ap fè yon seri de bagay yon fason pou relasyon nou an li ka rete stab. Gen anpil relasyon ki pa rete stab, se pwoblèm ekonomik. Pa gen lajan. Anpil fwa, te gen lajan wi pou relasyon an te byen mache. Te gen lajan pou nou te devlope yon seri de bagay wi. Men, gen yonn nan nou, swa fi a oubyen gason an ki se yon gagotè, epi ki chwazi pran lajan sa a, li spend li nan yon bagay ki pa menm ka itil anyen, epi sa w tande a la nou tounen pi mal nan sa ke n te ye a. E lè nou tounen nan sa n te ye a, nou vin pi mal. Donk, mwen menm, antanke gason, m gen lajan, se te pou n devlope tèt nou l te ye. Ou pran l antanke fi ou gagote l, mwen menm pral gen pwoblèm. Paske m p ap dakò pou m wè w ap soufri, pou m wè mwen menm tou m ap soufri. M pral gen pwoblèm. De menm pou gason an tou, si w se yon gagotè, ou pran lajan sa a, ou gaspiye l, fi an pral gen pwoblèm avè w. Lè konsa, gen de fi ki p ap fidèl avè w, l ap oblije chèche yon lòt nèg ki pou ba l lajan. Lè konsa ou pral gen pwoblèm. Epoutan, se relasyon ki pral kraze nan moman sa a. Kit ou marye, ou pral regrèt ke w te marye. Paske pa t vrèman genyen sa n ta kapab rele planifikasyon. Ok? Mesye dam, e kit ou gon moun ke w ap koutize, yon moun ke w ap pale avè l, ki ka vin devni mennaj ou, m pa konnen whatever sa l ta ye a, mennaj ou, fiyanse w oubyen madanm ou oubyen mari w, li enpòtan pou ke nou itilize mo sa a ki se planifikasyon. Planifikasyon se sa ki ka ban nou rezilta pozitif ke nou bezwen an nan relasyon nou yo. M ap redi l ankò, lè w gen yon moun nan vi w, kèlkeswa l te mennaj ou, bon, m pral ba nou, m pral ba nou yon eksperyans ke mwen menm mwen te fè. Mwen gen yon fi ke mwen te renmen avèk li nan lèzane. Nou, lè nou fèk rankontre, nou te toujou ap pale de yon seri de bagay, de pwojè, kòmsi kòman nou ta renmen vi nou, kòman nou ta renmen fè this, kòman nou ta renmen fè that. Men, lè nou, lè nou vin, lè nou yonn kòmsi vin konprann ke yonn konpatib avèk lòt, vin gen konpatibilite de karaktè epi nou vin gen menm vizyon. Epi nou vin tonbe pale pawòl damou, nou vin renmen kounye a. E lè nou vin renmen, nou te ka fè anpil bagay, men yon ti mank de piti kraze relasyon an. Mwen menm k ap di nou sa m fè eksperyans lan deja. Lè w gen relasyon ou pa planifye l, ou pa planifye avèk patenè w, m p ap ba n manti, l ap difisil pou nou rete. Tande byen sa m ap di nou an. Tande byen sa m ap di nou an. Lè nou gen yon relasyon avèk yon fi, oubyen si w se fi, lè w gen relasyon avèk yon gason, planifye dabò. Si w pa planifye, m garanti w, w ap regrèt ke w te nan relasyon avèk moun ke w avè l la. Mwen di nou planifikasyon li dwe fèt sou de fòm. Premyèman, planifye vi nou ekonomikman pou nou konn kisa nou vle regle, pou nou fè lajan, pou nou jere yon seri de bagay. E dezyèm bagay ke nou dwe fè, se planifye pou nou konn kòman n ap jere sèks ki gen yon enpòtans total kapital. Sèks, mwen di nou sa deja, se yon eleman ki ekstrèmeman enpòtan nan relasyon yo. Ke w vle l ou pa, se sa l ye. Si w pa fè l, ki lè nou dwe fè l? Ap toujou genyen ti bouch pa gou nan relasyon an. Paske gen de moun, li toujou di konsa, a, li pa ka jwenn li lè l vle. Menm si moun nan marye ou pa, li di w, kèt, poukisa m ta avè entèl? Sa vle di ou oblije planifye l. Si w pa planifye l, w a regrèt ke w te gen madanm. W a regrèt ke w te gen mari. Ok? E pou moun ki fenk ap renmen yo, moun ke w ap renmen avèk li an, si moun sa a, ou wè moun sa a pa vle gen yon pwojè avèk ou, yon pwojè de vi, ou pa menm bezwen antre tèt ou paske nan tan nou ye la a, se pa tan pou moun ap renmen nenpòt kòman. Wi, se pa tan pou moun ap renmen nenpòt kòman non Stéphanie. Michel-Ange, se pa moman pou moun ap renmen nenpòt kòman. No! Bagay yo vin pi difisil kounya. Bagay yo pa fasil. Si n ap renmen, si nou pral pran yon desizyon, fòk nou gade moun nan byen. Èske moun nan se yon moun ou ka monte pwojè avè l? Èske se yon moun kòmsi ki gen yon vizyon? Èske se yon moun kòmsi ki vle ale vè lavan? Fòk nou gade byen, fòk nou wè moun nan. Fòk nou wè a kiyès ke nou pral annafè a. Nou pa ka annik rete wè moun nan epi vlip vlip, oh bèl ti gason, oh bèl ti fi, ploup, nou tonbe. Sa tande ala gwòs met pye, pa gen pwojè. Wayan! Hein? Wayan! Vava kòman w ye cheri? Ou pa ka Oh! Pitit! Hey! An kounya ou gintan wè Vava te gintan bèl tifi, ou antre nan kòlèt li epi kounya ou vin renmen avèl san pwojè? Nan non! Sa pa dwe fèt. Fòk moun k ap pale avèk ou an, fòk ou wè moun sa se yon moun ki gen vizyon, se yon moun ki gen pwojè de vi. Vi a pa dous. Fòk nou gon planifikasyon dabò. Kounya bèl mo pa alamòd ankò non. Bèl mo yo alamòd wi, lè gen posiblite, lè gen mwayen ekonomik, lè sa bèl mo yo enpòtan. Pou mwen menm. Hein? W ap voye l kay manman l bak papa. Tounen l kay manman l bak. Paske l pa gen vizyon, li pa gon pwojè de vi. Wi. An kounya la, w ap ranje ti tèt kò w pou al wè yon ti diri 100 pay epi pou al lage kò sou li. Epi ti diri 100 pay la, li pa menm gon. Adje! Bon, pito m pe. Hein? Pito m pe, franchman pito m pe. Kounye a pa gen kesyon ti diri 100 pay ankò. Bagay ti diri 100 pay sa, bagay sa pase lontan, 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 lontan. E pa paske m lèd non ke m ap di sa. M konsyan ke m lèd wi. Wi, m konsyan m lèd. Men, ou ka wè m lèd deyò, anndan m bèl. Pa gen ti diri 100 pay ankò. Pa gen renmen pou santi bon ankò. Sa pase lontan. Sa yo se sou tan anmwe. Wi, anpil moun di m lèd wi papa. E m konnen m pa lèd. Bagay sa se te sou tan anmwe moun ap renmen. Kòmsi ap renmen pou plezi. Non! Ou fou! Ou fou pitit! Adje! Bon, gon lòt bagay ankò m t ap bliye di nou. Wè ou menm ki se jèn gason, depi ou avèk on fi, ou estime ke fi sa a, se dèyè gason ki tou genyen l ap kouri, kouri pou li ou menm. Si w pa kouri pou li, pi devan ou pral regrèt wi. Pi devan ou pral regrèt. Paske ou pa moun li an vre. Ou pa gen kòb. Li just avè w. Men li p ap ret avè w. Ou ka di m fè manti. Men m wè anpil egzanp deja. Kounye a lanmou Sa m pral di a la rèd wi. Bagay lanmou an moun pa prèske pale de sa ankò non. Bon talè a m ap gade yon foto sou stati yon zanmi m, yon bon zanmi m. E yon polis li ye. E nan Ayiti. M ap gade yon foto kote ke gen yon nèg k al mande yon fi maryaj, a kisa l parèt? M wè moun yo konn parèt avèk bag. Misye pa parèt ak bag non. Avèk montan an bank lan, a kanè bank lan li parèt konsa devan fi. Jis wè fi a leve ti men l anlè konsa. Konnen jan fi estera. Pito, wè, gen de fi, si w pral mande yo marye kounye a, pito tou mache avèk lajan bag la. Pa mache a bag. Pase yo ka fè w wont. Hein? Kounye a ou pa ka bay fi a flè non, depi ou ba l flè papa li di bon se kabrit li ye wi. Oh! Bon, èske n ka pale de lanmou kounye a la? Tankou jan mesye yo di l nan mizik Sove lanmou, Mass Konpa a. Ou panse si Romeo avèk Juliette se nan tan sa yo te ye la a, yonn ta pral mouri pou lòt? Manti m ap fè. Manti m ap fè. E tan m pa genyen, men 10 è, 10 è 56, m chita m ap pale sou Facebook. Petèt se yo p ap koupe entènèt mwen aswè a. Wi vèvè, Vava, m konnen w renmen flè ou menm. M konnen w renmen flè. Wi, m konnen w renmen flè. M konn sa. Men, bagay yo rèd deyò a la. Alaverite, gen anpil moun ki pa chwazi renmen avèk moun paske moun nan kòmsi pa gen anyen nan men l. Mwen pa kont yo paske bagay nan, bagay yo difisil. Ou imajine w si jèn fi an se sèl li menm paran l genyen, oubyen jèn gason an se sèl li menm paran l genyen, l oblije chèche yon moun ki ka ede l. Men gen moun ki chwazi rete avèk ou, se pa kòmsi ou wè l pa wè bagay yo difisil pou li non. Men, l ap poze tèt li kesyon, li di, Kèt, bon, poukò l pa ta ka pi bon si m ta chwazi monte travay avèk yon moun de konfyans, yon moun kòmsi ki pa vagabon, yon moun ki respekte tèt li? Paske souvan, gen anpil moun w al jwenn ki tou genyen, ou pa konn kisa yo te fè pou yo te genyen. Gen anpil moun w al jwenn ki tou genyen, kòmsi moun sa a, li gendwa pa respekte w, li gendwa pa janm vle ret avè w vre. Ok? Li gendwa pa janm, janm, janm vle ret avè w. Bonswa Diego, kòman Dariel ye? Kòman Deborah ye? Tout moun anfòm? Kounye a, w al antre tèt ou. Mesye dam, m ap redi nou sa ankò. Lè n ap renmen, konn ak kiyès ke nou ap renmen. Epi, lòt bagay ke, lòt sèvis ke m ap mande nou ankò, moun ke n ap renmen avèk li an, fòk nou asire nou ke moun sa a, li genyen pwojè de vi. Si moun nan pa gen pwojè de vi, ou wè se yon moun ki vini, kòmsi li wè jodi an epi demen pa enpòtan pou li, se vre. Ou dwe viv jounen jodi a kòm etan yon dènye. Men, fòk ou toujou bat pou ke ou gen yon pwojè de vi. Ou wè jodi ou pa konn demen, ou pa konn kisa demen rezève pou ou. Ou sipoze gen pwojè avèk moun ou. Ou sipoze gen pwojè avèk moun ou. Oh! Kounye a la moun ap antre nan vi w. Se de sèks n ap pale. Bon, gon bagay m te konn wè lontan. Ale, se pa twò lontan nan, se sa, il y a 2 ans de cela. Gen de fi depi w al pale avèk li, mande, oh, ok, m ka poze w kèk kesyon? Ou menm ou di wi. Epi, ki pòz ou plis renmen? Non, se pa sa. Se pa kesyon ki pòz ou plis renmen k ap pale kounye a. Cheri, ou renmen m? Ok, m ka konprann, m pa inyore ke w renmen m. Men, ki pwojè w genyen pou lavi nou? Kòman nou ka devlope vi nou ekonomikman? Paske, monn nan la a, si yon moun di ti kè w pa bon, ou pa. Jodi a m ka pale konsa, gen anpil moun ki gen dwa ap inyore l. Paske ou gitan wè yon ti diri san pay ke w pral tonbe sou li. San pwojè, san anyen. Men depi yon gwòs tonbe, ou pral di kèt, gad nan kisa m ye. Si lè m t ap antre a, m te tande sa Mistè Chilling te di yo, m pa t ap tonbe nan sa m ye a la non. Oubyen si gen yon lòt moun ki ap pale w de sa l, ou pa tande, epi w al tonbe ladan l, demen w pral di kèt, pito m te tande sa entèl te di a. E sa w pral di? Pito w te tande. Mesye dam, pran men nou. Pran men nou. Defwa, tankou jan Lidson ap eksplike nan mizik la la, ou konn pran yon fi, san pwojè, san anyen. Ou montre l dirèk, ou montre l chemen lavi a, ou montre l ki bò pou l ale. Lè fi sa a vin bon, li rejte w tankou w pa t janm anyen pou li ankò menm. Li voye w jete. Ou fè tout sakrifis posib pou fi sa a li aprann yon bagay ki ka itil li demen. Epi kiyès k al rejte w? Kiyès k al imilye w? Kiyès ki blo w devan fanmi w, devan zanmi w? Se fi sa a. A, se fi sa a ki blo w. Se sa k fè m ap di nou, fè anpil pridans. Toujou planifye avèk moun ke nou pral pataje relasyon nou. Pataje relasyon avèk yon moun, se livre w ba li menm. Se viv pou li, menm jan l ap viv pou ou. Kòmsi vin pa gen vi sekrè. Depi w avèk yon moun ou pa gen vi sekrè. Depi avan nou antre, nou sipoze planifye. Si pa gen planifikasyon, pa genyen avni pou ankenn relasyon. Fòk gen planifikasyon pou kapab genyen pou kapab genyen relasyon l kapab dire. Lè m ap pale de planifikasyon, m pale de pwojè de vi. Pa egzanp, si m al koze avèk yon fi, se vre m ka toujou fè l santi kisa m resanti pou li. Mesye, m pral ba nou yon poul. Pandan n ap pale de planifikasyon la, mesye yo, m ap ba nou yon poul aswè a, mesye. Nenpòt fi a. Fin di l, fin fè l santi ke w renmen l, epi kòmanse pale l de pwojè de vi. Menm si w pa t gen yon, menm si w pa t gen ankenn pwojè de vi, pale l de pwojè de vi pou w wè si fi sa a p ap kalalou nan men w, si fi sa a p ap aksepte w. Men atansyon, pandan w ap pale de pwojè de vi a, ou pa dwe kanpe sou fik. Menm si w pa t gen pwojè, tou mete pwojè w pou ke w kapab reyalize rèv ou. Goumen pou ke w kapab reyalize pwojè w. Menm si w ta pran frap nan wout, peze, akselere, paske lavi pa fasil. Ok? Se moun ki mouri ki pa goumen. Se moun ki pa kapab. Depi w toutotan w kapab se bay lavi an dwèt. Bay lavi an dwèt, lavi pa fasil. De jou an jou bagay yo ap vin pi difisil. Nou pa ka nan relasyon avèk yon moun pou bèl figi. Oh oh, bèl pawòl. M pral manje pawòl. Oh oh, m pral manje pawòl. Ak pawòl la. Ak bèl figi a. Bèl figi a konte yon kote wi. Konn pale a li konte wi, sa yo konte wi. Men, ann ajoute sa, ti pwojè a, ti tèt pwojè a. Fò gen lajan. Fò gen lajan. Fò gen lajan pou vi a bèl. Si pa gen lajan, vi a pa ka bèl. Fò nou gen pwojè, fò nou gen bagay ki pou ban nou kòb. Gen moun depi yo genyen 500, 600 dola, yo gentan santi yo twò fyè, yo ka sesi, yo ka sela. E vre! E vre! Jan tan ye la, kisa 500, 600 dola ka fè? Lè w gen 500, 600 dola nan men w, ou konn kisa w fè? Ou envesti 350 nan yon bagay ki ka ba ou, ki ka fè kòb ou a vin 700. Ok? Lè l fin 700, kounye a la ou pral envesti 600. Benefis la, benefis la ap travay avèk manman kòb la. Benefis la ap travay avèk manman kòb la. Epi, tanzantan, benefis ou ap ogmante. Ou konprann? Tanzantan l ap ogmante. Lè sa, ou pa travay pou lajan ankò non. Ou fè lajan travay pou ou. Ok. Majistra Telibi, Fritz, kouzen pa m tout tan. Gen anpil bagay ke mwen menm vin aprann nan lavi se gras a Fritz, kouzen m, nan bay live la la. Gen yon pakèt lòt zanmi m, MH officiel, Universel, MH Studio, Diego. M pap ba n manti. Mwen menm, m se yonn nan moun ki pran anpil frap. E gen de detay ke m pa bezwen ba nou. Men sa fè kèk tan ke mwen menm m pran men m. Ok, sa fè kèk tan ke m pran men m. Mwen menm nou wè k ap pale la a, m pran anpil frap. M pran anpil frap. Epi, sa ke m ap di nou, ban mwen ba nou yon ti, ban mwen ba nou yon ti istwa. M desann mizik lan tou piti pou m ka ba nou istwa sa a trè byen. E pou tout moun ki anba live lan la ki pa t konnen ki kote m ap viv, m ap viv an Repiblik Dominikèn, pli presizeman a Sousou a. Gen yon dam dominikèn ki avèk yon patenè. Mikwo a yon ti jan twò ba. Ok, gen yon dam dominikèn ki avèk yon dominiken. Men, pandan dam nan avèk dominiken an, men dominiken an vin jwenn yon lòt dam, yon lòt jèn ti dam. Men lòt jèn ti dam nan li genyen ti money, ou konprann, li gen ti lajan. Epi dominiken an just pa rete sou dam ke l te avè l anvan an. Men se te dam sa ki te konn toujou jere tout ti bagay, nenpòt sa dam nan genyen, dam nan toujou jere l nan yon sans. Men dam nan vin tonbe an bès, dam nan vin pa genyen, epi sa w tande a la, misye jete l bò lòt ti kenkenn nan. Sa w tande a la, li voye dam nan jete l. Dam nan ap mache kriye, tout nan lari, ap fè rale kouto pou gwo. Istwa vrè m ap ba nou la wi. Se istwa vrè m ap ba nou wi. Rale kouto pou goumen avèk ti fi a. Hey! Sa l ye la? Poukisa? Enben, kisa dam nan, dam sa ale l fè? Li estime ke se pa al goumen pou gason an se sa ki enpòtan. Non. Ou konn sa l fè? Li chèche yon bank, li fè yon prè, epi li envesti l nan yon biznis. Pandan l envesti l nan biznis lan, lè l gade l wè se patnè a k ap vin jwenn li. Li pa fè tenten dèyè patnè a ankò. Se patnè a ki vin jwenn li. Aha. Ou wè lè w ap fè kòb, moun toujou bezwen w. Men depi w p ap fè kòb, ou p ap toujou bezwen moun. Kenbe sa fò. Depi w ap fè kòb, moun ap toujou bezwen w. Men depi w p ap fè kòb, w ap toujou bezwen moun. Fè lajan travay pou ou. Fè lajan travay pou ou. Ok. Nan moman nou ye a la, nan tan sa ke n ap viv lan la, si w pa gen yon bagay ke w ap fè, Si w pa gen yon travay ke w stab ladan l, ki byen peye w, e menm lè w ta gen yon travay ou stab ladan l, yo byen peye w, toujou envesti kòb ou nan lòt aktivite ki ka ba w plis lajan. Toutotan w ap fè lajan, vi an ap pi bèl pou ou. Menm si toutan w ap fè lajan, w ap depanse lajan, men w ap gen yon asirans ke lavi w ap toujou pi bèl. Ap gen mwens pwoblèm nan relasyon nou. Pa bliye aswè a, nou t ap pale de enpòtans sèks nan yon relasyon, kisa ki ka pèmèt aske patnè w gen pwoblèm avèk ou, mank aktivite sèks nan relasyon an ka pèmèt aske moun ou, patenè w gen pwoblèm avèk ou pou sa. Men, sa ki enpòtan an, se planifye l dabò. Se sa ki te mennen m nan planifikasyon vi, gen pwojè de vi aswè a la. Mwen espere ke m pa t deranje pèsòn nan sa ke m t ap di yo, paske lespri m di m gen anpil moun ki t ap swiv, alò ki ap swiv mwen la, ki petèt pa monte nan live lan, men ki kanpe, k ap swiv pandan y ap pase, epi yo tou ap lòd sa ke mwen menm m ap di yo, y ap swiv. M ap di w sa byen. Vi a pa fasil. Se vre pa gen moun ki te fèt pou genyen. Men sa ki enpòtan an, se toujou gen yon pwojè avèk moun ke w avè l la. Si ou gon moun k ap pale avè w, e ou menm tou gason, si w gen yon fi ke w ap pale avè l, depi aswè a, kòmanse pa reflechi pou di men ki pwojè ke w genyen. Pa pou ou non, pou avni ou menm avèk li. Pou avni ou menm avèk moun ke w avè l la. Ou pa sipoze gen A nou de. Si pwojè a pèsonèl, se lage w mesye atè. Moun nan ap toujou gen pwoblèm avè w. L ap di se tèt ou, tèt ou sèlman w wè, ou pa wè l. Ok. M espere ke m pa t deranje nou nan sa ke m t ap di yo. E emisyon sa a li rele Break Time Show. Se chak jou nou fè yon bagay diferan nan Break Time Show. Yè se te Lundi Retro, se te ansyèn mizik ke nou te jwe, nou te anime. E jodi a, nou fè deba santimantal. Nan deba santimantal, nou te pale de enpòtans sèks nan yon relasyon e planifikasyon vi nou avèk yon moun ke nou avèk li, oubyen avèk yon moun ke nou gen pwojè pou ke n al avèk li. Ok, sa ka rive nan moman an la, ou pou kont ou, ou pa gen yon moun nan pou ou, men ou gen yon moun k ap pale avèk ou, men kanmenm, fòk omwen ou genyen yon pwojè. Fòk ou gen yon pwojè. Ou menm ki se jèn fi, lè yon gason ap pale avè w, Se vre cheri, ou fè m santi ke w renmen m. Men, m santi m renmen w tou. Men pwoblèm ki genyen, ou konnen vi an pa fasil. Ki pwojè ke nou genyen? Ki pwojè? Medam, poze mesye yo kesyon sa a. Ki pwojè ke w genyen? Ki pwojè de vi ke w genyen? Èske ou renmen m pou fè sèks avè m sèlman? Pou kouche m epi pou ale? Oubyen ou renmen m pou lavi? Pou nou gen yon vi ansanm? Ki pwojè de vi ke w genyen? M garanti w gen gagotè. Gen gagotè k pap rete. Hein? Gen gagotè k pap rete, yo prale. A di, hein? Sa m te panse de entèl la, e pa sa. Sa l di m la, ki pwojè de vi? E mwen menm ki vini, e kraze m vini pou m te vin kraze wi. Se yon 3 pwen m te vini pou m te fè wi. Ayy! Mesye dam, pran men nou. E lavi an pa fasil. M pa konnen e m pa konnen nan ki fanmi w soti. Si fanmi, si w soti nan yon fanmi ki rich, e si w soti nan yon fanmi ki gen posiblite, ki gen mwayen. Donk, sèl sa m ap di w, mwayen moun pa mwayen pa w. Toujou bat pou ke se ou menm ki fè mwayen pou mete nan pòch ou. E pa janm bat pou pòch ou manke anyen. Si pòch ou manke anyen, ou pral santi w raz. Pou pòch ou pa manke anyen, sa w gen nan pòch ou an fè l travay. E si w pa fè l travay, ou pral santi w ou pa egziste. Ok. Mèsi a tout moun ki t ap swiv nou. M espere ke n ap kwaze demen. N ava eskize mwen pou kalite imaj lan. Ekleraj la poko fin twò bon pase sa. Men, sa ki enpòtan se sa ki n ap fè a. Ekleraj la bon tou. Men sa ki enpòtan se sa ki. Ok. Menm aprè emisyon sa a, m kwè gen anpil nan nou ki pral pataje l. Pataje l, pataje l nan tout gwoup ke nou ye nèt. Pataje l nan tout gwoup ke nou ye. Pataje l nan tout gwoup ke nou ye. E m ap mande nou yon sèvis pou ke nou ale sou YouTube, tape Mister Chilling, abòne ak chanèl YouTube sa a pou mwen. Paske emisyon sa a, l ap disponib sou YouTube, sou chanèl YouTube Mister Chilling nan. Ok. Mèsi tout moun, m swete nou pase yon trè bòn sware. M pa konnen ki kote w ye nan mond lan. M swete nou pase yon trè bòn sware. E ke Bondye Granmèt lan kapab pran kontwòl lavi nou. Ke li kapab jete benediksyon l sou nou. Si w gen yon moun nan vi w deja, si w pa t gen ankenn pwojè de vi avèk li, fè yon ti chita avè l, planifye pou n konnen kisa n ap fè pou demen nou. Ou menm jèn gason ke w t ap koze avèk li, eseye wè nan ki mezi ou kapab planifye avèk li pou n konnen ki pwojè de vi, kisa n ap fè, menm si w pa t gen yon pwojè. M panse l p ap twò raz si w parèt sou fyèl di a bebe, ou konnen se vre, m renmen w men m pa t vrèman gen pwojè non. Men kounya m pa konnen ki pwojè w wè nou ta mete ansanm pou ke, ki pwojè w wè nou ta mete sou pye pou ke nou kapab reyalize pou avni nou. M garanti w fi a ap reflechi. Ou menm jèn fi, si yon gason ap koze avè w, mande l ki pwojè de vi ke l genyen. Ok? Mande l ki pwojè de vi ke l genyen pou wè kisa l ap di w. Bagay yo pa fasil. Bagay yo pa fasil. Gen fi ki kite gason, paske gason pa gen posiblite. Konsa tou, gen gason ki chwazi kite fi, paske gason an gen pwojè. Tout lajan ke l bay fi an, fi an fè ti li ti avè l, mete bèl perik, mete bèl alonj, bèl grèf, epi anyen. Ya! Nèg la pa p rete. Fè lajan yo travay. Nou kenbe lajan twò di. E dèfwa nou depanse yo nan de bagay ki pa menm ka itil nou anyen menm. Mezanmi. Piga nou ban m kout wòch non mwen Facebook yo. M renmen nou anpil. Se te yon plezi pou m te avèk nou. M ale. Babay.